Donk, kòman sa? M pa ka pwoteje tèt mwen pou kont mwen? Li pa di sa non, li jis mande pou m pwoteje l. Kèt men, dat sa kot bòs sa? Yo men, pa konn sa madan bòs sa sa ap fè non, li dèyè sa menm. Deja n ap viktim nan yon fucking forè menm. Deja m pran anpil baton menm. Men fanm la gad kote l ye, sa l ap fè? Etan done ke se ou menm ki te ansanm avèk Sasou, Sasou genlè gon bagay l ap mennen. M pa konprann kòman sa li di pou nou devan l ap vini depi tann dat sa m pa janm wè Sasou. Sa parèt dwòl vre wi. Ebyen fò youn nan nou al gad sa l ap fè. Kòm se zanmi w li ye, se ansanm avè w nou te jwenn li, m ta prefere ke se ou menm ki al gade. Sa k gen ann vire non nou. M santi ke y ap vin chèche w. Ok, m oblije ale, men apre sa w ap di m kont kiyès l ap pwoteje m nan. T ap swiv yon bagay dèyè a, se pa chache n ap chache? Shit, ou konnen forè sa deja pyeje, man. Vwala, se sa m konnen ki fè m ap veye a. Ann ale. Shit, man. Sa w vin fè nan forè sa? Ou pa tande l gen mèt? Ou wè isit la, m pa sou zòd ankenn moun. So, moun pa ban m mèt isit, oke? Yo pale avè w, w ap di si w pa gen mèt. Ou pa fè nouvèl? Si gon moun ki pa fè nouvèl bò isi a, se ou ki pa fè nouvèl tande. Ou menm. Yow, mwen byen non. M ap fè w ranje vwa w la talè ou menm. Vye zonbi. Se swa ke ou obeyi avèk nou oubyen mal avè w. Al avè m. Julie, passe à l'action. Non, sa pa fèt la vre. Paske Marco te pase nou lòd ki ba nou fè. Yo, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Kòmanse fò sou yon grenn bal, w ap wè kiyès ki devan w lan tande frè. Kiyès sa? Sa se pa kouzen Elifèt la? Humm kiyès moun sa? Sa yo ka vòlò. Mande yo. E manzè, kiyès ou ye? Nou pap janm konnen. Kiyès li ye? Kiyès m pa ta janm konnen? Ki moun ou ye konsa? M wè w avèk de moun sa yo, m wè w deja avèk Mato. Ou se youn nan alkolik li yo? Se sa m ye menm. Vwala, se sa w ye menm. Ou nan konplo a? Se sa? E ti pitit, de moun sa yo, fè m pa wè yo la. Ou menm tou. Julie wi, ale a de moun sa yo. E, nou pral ale. Sa w gen w ap apwoche konsa? Wè nou menm? Wi, m ap tande w. Julien pale avè m, m tande li. M tande l. E se si ke se pa misyon sa Mato te bay nou. Si se pa sa, m t ap montre nou ki bwa m chofe. Ou kwè w konn sa w ap di an? Kaka k ap fèt. Blag w ap fè? Ou kwè w konn sa w ap di an? Demaske w! W ap pale kaka w ap fè bay dandi bay. Pa konn kiyès ki danje a. sik. Manzè gen bagay nan li, wi. Pa ti bagay ankò. Sa e bout lòbèy. Talè. Kiyès ki Martou sa? M ta renmen rekonèt li mwen. Martou sa w tande y ap pale de li a, se li menm k ap mache touye moun anndan forè a. Li touye Lifèt. Zonbi sa w te wè ki te la talè a la, e misye k touye l. Eh Marcus, konsa pou kouri ap pale, ou pa konn anyen? Ban m di w, èske w te kenbe, èske w te la? Ou pa t la? Ou fèk vini, se mwen ki te la, se lòt sòlda yo ki te la. Ou pa konn anyen. Nou pa ka kouri di se yon moun konsa, san ke nou pa konn, nou pa t wè prèv la, n ap chèche. Sa n ap fè la? Se pa sa w vin fè tou? Ou vin chèche, ou vin tire revanj pou bòs lan, nèspa? Sa vle di ke m pa ka kouri pale konsa. Fò m wè. Non, m p ap di w anyen. Matou se yon nèg ki danje anpil. Ou wè, espri sa yo, avè l y ap travay. Men sa m di w. Ey, Sasou, lè Matou t ap touye bòs ou an, m te la wi, mwen ansanm avèk Malika. Ou janm tande m di l pa koupab la? M pa t janm di sa. Non bon Marcus ap pale w ap di l pa koupab. Kisa m di Marcus? Èske m kontre li m di non sa l di a se pa sa? Mwen m te la. Sa bon. Se pa konsa, ou pa janm konnen. 3 jou, epi dat sa, nou pa wè kòman Matou pa wè gen pouvwa, pou sa pa blende youn la grenn pa grenn. Pou sa pa blende nou la. Li pa chwazi fè sa. Bon tout tan nou kanpe la, sa k pou di l? Sa pou di pa blende nou la. Wi, vwala se li menm. Pa chèche nou. E pou pouvwa sa yo ban nou an, poukisa yo ban nou l? Marcus ou menm. M konnen, m konnen. Ou konnen m konnen trè byen. Chèche menn. Chèche. M sispèk Matou sa n ap pale m de li a, li enkontwolab. Pa gen moun ki ka kontwole l isi a. E mwen menm, m pa vin la chak jou. An pasan, kote Malika? Malika gen yon misyon l al fè. Se rezon sa ki fè l pa prezan jodi a. Misyon sa a, se pou l sove nou oubyen pou l detwi nou? Non, ditou. Malika pale ansanm avèk nou deja. Malika pa gen pyès entansyon pou l detwi nou. E bòs ou, toujou ka pran pou li wi. E nòmal. Sa k pou di w avè l. Men m pa fè pyès moun konfyans la non mwen menm. M di w sa deja. W ap defann nou avè l nan misyon an? Nan misyon avè l, men l te pale ansanm avè nou deja. M ka konprann li. Se sa. Bravo Marcus. Ou vrèman entèlijan. Koute, misyon m, se pa pou m vin elimine Martou. M vin jiskisi, se pou m tire revanj. Talè. Epi, m ta byen renmen konn kiyès ki si pwisan konsa k rele Martou. Avè l. Yow frè, nèg sa, li pa jwe non menn. M tèlman pran kalòt, Ou wè sa espri sa te avèl la, avèl yap mache frè. Nèg sa tèlman pwisan, pa antre nan game sa tande frè. Ou pa kite bòs la pale. M jis bezwen konnen kiyès kap fè tout aktyalite sa yo nan forè a, kap mache tiye moun yo. Matou an pa vrèman enterese. Vwala! Men li, men moun kap pale. Vwala. Moun ap chèche, se pa yon non ki enterese l. Se chèche l ap chèche vrè koupab la. Talè, bon sa vle di ou di m Matou a sanble e pa li vrèman koupab la? M pa di sa jiskaprezan. E pa ou menm. Ansanm avèk Sassou m pale. Mwen menm? Wi, jan w ap pale an, se ke Matou pa vrè koupab la. Ebyen, si w konn vrè koupab la, ou ka di nou. Jiska mentnan, mwen poko janm louvri bouch mwen yon jou pou m di ke Martou pa vrè koupab la. M janm di sa? Kisa m ap fè nan forè a la? Ki misyon m? Non. M wè depi yo pale de Martou, ou devan. Depi yo di yon bagay byen de li, ou devan. M ta renmen konprann ki rezon ki fè sa. Il semblerait que tu es folle. Wè? Non. Wè forè sa? E kounya l ap gen moun. Moun sou moun. Wè la, m kwaze a 3 moun menn. M pral fè yon bèl bwas. Misye retire m menn. Vwala. Ou byen vale. Wè pandan nou kanpe la, veye pou yon bonm pa tonbe nan mitan nou. N ap chèche yon sèl moun. E nou pa janm konnen. Nou ka panse se yon sèl moun, li ka gen menm milyon 20 nan mitan nou la. Nou pa konn sa. Pale bòs la. Ban m di w. Si w se yon trèt, ou mèt di nou. Hello my baby, non pa m se Sassou, kòm nou konnen l deja. M ap pwofite di nou ke gen yon nouvo feyton k ap soti, li titre. Éducation par la force. Se ap vrèman, vrèman yon bèl feyton. E li baze sou feyton kolèj. Bon, m konnen nou tout renmen feyton kolèj. Se rezon sa ki fè ke nou enterese pou nou pote bon bagay k ap fè nou plezi. Bye! A plis, e m konte sou sipò nou. Mwa!